Salut, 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 mwen kontan rantre lakay ou jodi an. Je tiens à m'excuser paske m te sipoze vini avèk ribrik lan jan m te pwomèt nou an, men malerezman m pa t gen tan pou sa. Enben jodi a n ap kontinye avèk ribrik vèsè du jour lan. Vèsè nou pou jodi a se Women 5 vèsè 8. Women 5 vèsè 8. Women 5 vèsè 8 lan di, Mais Dieu prouve son amour envers nous, en ce que, lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Mwen renmen vèsè sa paske lè nou pran tan pou nou analize vèsè an, nou ka wè ke l ap pale de l'amour de Dieu pour nous, l'amour de Dieu qui est incommensurable, l'amour de Dieu qui est incomparable, L'amour de Dieu qui signifie tout. Bondye tèlman renmen nou ke li te voye pitit li vin mouri pou nou. Pa gen lanmou ki pi gran ke lanmou sa. E gen de lòt moun ki ale pi lwen ki di ke lanmou sa rele lanmou agape, ke ki se lanmou Bondye pou nou. Vèsè kreyòl la di konsa, Bondye tèlman montre jan ke li renmen nou ke nou te toujou nan peche lè Kris la te vin mouri pou nou. Lanmou Bondye se yon bagay nou pa kapab imajine. Gen de fwa m pran tan, m ap di kòman syèl la fè fèt? Kòman tè a fè kanpe fèm konsa? Kòman lanmè a fè gen limit li? Kòman timoun fè fèt, yo grandi, yo vin adilt, apre sa yo granmoun? Se, lè w pran tan pou imajine bagay sa yo, se de choz ki sipase entèlijans ou, ki depase imajinasyon w. Lanmou Bondye, li gran anpil e li mèveye. M ap envite nou tout, pandan sa m ap kòmanse m apèl, m ap envite nou tout ki poko gen Jezi nan lavi nou, ke an nou fè sa. Paske deyò a pa vrèman gen anyen. Lontan m konn ap tande granmoun yo k ap di, deyò a pa gen anyen, aksepte Jezi. Gen de fwa m di, kòman deyò a fè pa gen anyen? Deyò a gen kanaval, li gen bal, li gen plezi. Gen anpil bagay. Ou konnen se kounya m ap vrèman wè deyò a genyen, li genyen men se de choz destriktif. Se de choz destriktiv. Se de choz ki kòmsi ki ap mennen w vè lamò. Vin jwenn Jezi. Nou fon ane, li fon ane l ap pwoteje w, li fon ane l ap beni w, l ap gade w, ou menm ki Ayiti. Peyi te lòk, Bondye pwoteje w, li ba w manje pou 3 mwa sa. Li gade w an vi, se yon gwo bagay. Ou gen dwa pa gen sa w vle jodi an, men lavi se pi gwo kado avèk sante Bondye te ka ba ou. Ebyen se la nou kanpe zanmi m yo. M espere m pa fè nou soufri twòp ankò pou n ka jwenn yon lòt ribrik ankò. Pase bòn journée avèk Jezi. Lapè avèk nou. Au revoir. Bye bye.